Koute moun yo. Nou pa gen twòp bagay pou nou fè nan premye mitan. Nan premye mitan, nou pral oblije frape pye nou atè. 1, Lè yo voye yon kòb ba yon fanmi ann Ayiti, se pou yo ba fanmi nan kòb li ann ameriken. Se si moun nan vle l ap chanje lajan l. 2, Nou pral tounen ankò rele anmwe devan bank yo. E se sa ki fè menm Garita Paul Charles, Makò, Val Kanpàn, pèp ayisyen an, nou gentan vize le 22 dawou, 22 dawout, nou pral kanpe Okap Ayisyen an premye pou n rele anmwe. E premye rezon ki pral fè nou kanpe Okap Ayisyen rele anmwe, se rezon bank yo, se rezon dola a. Pèp ayisyen. Di le 20 out gon manifestasyon k ap fèt Okap kont chète lavi, kont dola k ap monte, kont vyolans, kont ensekirite, etc. Le 20 out se konferans lan, Gary le 22 out se manifestasyon an. Men nou ale pi lwen Gary. Nou pa menm rele l manifestasyon. Nou rele l soulèvman. Paske se menm dat sa zansèt nou yo, 22 out 1791, pa rapò sa k t ap rive esklav yo, pa rapò sa k t ap rive zansèt nou yo, yo t ap maltrete yo, yo te pèdi tout dwa yo, dwa kòm moun, dwa politik yo, yo pa t gen dwa pou yo dòmi, yo pa t gen dwa pou yo travay pou tèt yo. Okontrè, gen nan yo te met anba chenn, koute gwaz, yo te travay maten tankou lannuit. Moun sa yo ki te fristre, yo te òganize seremoni Bwa Kayiman 14 dawout. Men an menm tan tou, yo te òganize soulèvman jeneral lan 22 1791. Se nan menm optik sa a, nou pran menm 22 out 1791 lan, yon dat istorik, yon dat mistik, zansèt nou yo te pran. E mwa out lan, se yon mwa senbolik. Nou chèche menm dat sa a pou n fè leve kanpe an, pou n di, 1, il fòk yo ba moun yo dola a lè yo voye dola ba yo. 2, pou dola a bese mwens ke 100 goud, se yon fason pou n epanye malè k ap vini sou nou an. Scoop! Gary Pierre Paul Charles, Otomatikman lekòl pral ouvri. Pa gen espwa ankò. Ou wè dola a, 100 dola pou plis pase 15 mil goud. Apati de yon mwa ankò, ou pral bezwen prèske 22 mil goud pou 100 dola ameriken. Nou pa di lè dola a monte pa rapò goud la sa pa anyen. Non! Depi dola a monte pi wo, diri pral monte, farin pral monte, fè pral monte. E ou wè jodi an, leve kanpe soulèvman ki pral fèt nan Nò an, li pral fèt tou pou gaz nou pa ka jwenn. Ayisyen yo ap kouri avèk galon tout jounen nan men yo pou yo jwenn yon ti gaz. Moun ap mouri anba gaz, anba dife. Moun ap goumen nan ponp. Nou pa merite sa pèp ayisyen. Answit, ann Ayiti, Pòtoprens, Gonayiv, jou yon moun fè, se l ou kontwole. Ou pa gen yon sitwayen pou leve nan yon peyi, jou ou fè se li ou kontwole. Leve kanpe an, soulèvman an, soulèvman an li pral fèt pou sa. Katriyèmman, pouvwa ki an plas lan, nou mande l sekirite, li pa ban nou sekirite. Nou te mande l konsèy elektoral, aprè l fin ban nou sekirite, li pa ban nou ni youn, ni lòt. Pandansetan, pouvwa gon seri de abolotcho ki bò kote l. Se yo k ap vin deside sò pèp ayisyen an. Pèp ayisyen, m te di nou, politik se syans lan ki fè l. M te di nou,